Bonswa, batize. Bonswa, mesye. Pa mwen k ap pale. Ki bay timoun tankou w, sa w kanpe nan lari a w ap fè la? Non, ou konnen. M pa gen anyen m ap regle. Ou ka rete la, ou pa rete kanpe la. Ebyen, m pa konnen. Sa m jis kanpe la, m pa konnen. Men poko, e pa tout w ye, e pa kèk moun ki mete w veye la? Bertine? Se pa kèk moun ki mete w veye la? Non. Men sa w rete w ap fè la lè sa a? M jis kanpe la. Men ou pa dwe kanpe la, ou pa dwe kanpe la. Mwen menm m pa te konnen. Kounye a w di m, m p ap kanpe la ankò. Men kisa w, kijan m ka ede w la? Kijan m ka ede w? Yon ti pwoblèm m genyen. M jis kanpe la, m pa gen moun ki pou ede m, m te kanpe la pou si te gen moun ki t ap pase ki te ka fè m jwenn yon aktivite. Ebyen, sa m ka fè pou ou, si toutfwa ke kote m ye a ou m ta mennen w la, èske w ap ka viv la? Oh, depi se menm kote l ye m ap ale. Ban m di w, mwen gen yon bòs, bòs la se yon moun ki gen bon kè l ye. A nenpòt sikonstans li kapab ede w. Si w vle, m ap prale ansanm avè w, m ap al prezante bòs la. Epi bòs la ap pale ansanm avè w, w ap esplike bòs la kisa w gen, epi bòs la ap ede w, oke? Ebyen, oke, dakò. Pa gen pwoblèm, ann ale. Kòm se ou k di m prale. Ok, pa gen pwoblèm, ann ale, m ap mennen w kote bòs la. Dakò. Sa bon sa wi. Gade non mwen ap ba misye chans li jodi a. Sa. Men bòs la lè te fache men ke fò misye fò retire. Se apòt mwen, ou konnen depi m an kòlè men m ap gen anpil lajan konsa men ou konnen w vye baz. Mwen pou di w kòb m depanse pou zam jodi a men m pa ka jwenn yon pwason. Men sa m ap di w la men. Men sa gen bòs la. Gen, gen ti lòt peyi wi. Bon, w ap bay sèvis ou paske w akonpanye. Ou konnen bòs la, ou konnen se devwa m, se travay mwen. M dwe fè travay mwen kòmsadwa. Di m non men, sa w vin ak manje a fè la menm? Bòs la, kòm m te di w konsa ke m te gen de, m te jwenn de piti nan lari a. Sa se yonn nan yo m mennen nan baz la pou ou. Sa se yonn nan yo? Èske w esplike sa l ap vin fè isi a? Bon, m pale ansanm avè l, men ou konnen se ou menm ki chèf. Se ou menm ki bay tout prensip yo. Vin ansanm avè l, w ap bay prensip yo. Ou prè pou rantre nan baz la, madanm? Wi, mesye. E avanse non, kanpe la. Isi a nou kouman nou ye? Isi a nou fè bras pou nou fè kòb. Ok. Ou wè sa m ap di w la? Epi depi lontan tou, baz la te manke yon fi, w ap la pou mwen. Epi pou lè m an kòlè, pou lè m fache, paske souvan mesye yo konn al fè lari, yo pa vin ak yon myad. Ou wè sa m ap di w la? Ou konprann? M bezwen yon dam la kòm sekirite lè yo vini la, lè gen lòt moun ki pou fouye yo, ki pou fè tout lòt bagay. Ou wè sa m ap di w la? Yeah, ok. Ebyen di m non, kisa k ap konsène w de baz la? Kòm ou di, m ap rantre ladan l, pa gen pwoblèm. Men èske pa pou pwoblèm ki fè w rantre nan baz la la? W ap trèt nou dejan la, se mouri la, mouri la, trayi la, mouri la. Ki pwoblèm ba w ki fè w ta renmen rantre nan baz la menm? M jis nan lari a, m pa fè anyen. Epi m te di, kòm ou wè mesye sa nan lari a, li pale ansanm avè m. Epi li pale m kòman li di gon kote ki gon aktivite l ap mennen. Epi m di m ap aksepte rantre ladan l paske m gen pwoblèm. Èske w brase byen? Nan lari a? Ya. Non, m pa tèlman brase byen nan lari a non. Ebyen, kòm ou deja di m pou ki rezon ou vle rantre nan baz la, depi jodi a, m ap gentan plase w kòm yon chèf nan baz la. Ou wè sa m ap di w la? Epi, esplike mwen, chèf, kisa n ap bezwen nan baz la. Ok, bòs la ap mete w la kòmsi depi yon moun parèt la, w ap al fouye moun nan, si l pote yon bagay, si se bagay pou manje, w ap fè l manje la de avan. Konsa, depi l gon bagay l ap pote, l ap tou rete ak li de yon fwa. Dakò? Sa m ap di w la, kòm m te pote zam jodi an, pou tout bagay mache byen, e fò w, epi, bay bon sèvis wi, cheri a. Gen sèf. Oh, bòs la, sa pou mwen, bòs la? Pou ou. Oh, m gen lontan wi, bòs la, m pa manyen bagay sa, bòs la. Mache bon travay avè l. Waw, bòs la. M ka eseye, bòs la. Se pa. E ou konn kijan pou sèvi avè l, e pa vre? Wi. Byen ok, zam nan se pou ou li ye. Dakò. Sa sa m ap di w la? Li pran non. Bòs la. Sa itil mwen anpil wi, bòs la. M te di w sa deja menn. Waw, bòs la. Gen yon baz anlè a, bòs la, m tande yo rele KPS. Bòs la. Baz sa, yo di m li mechan anpil. A chwazi yon lè pou n al vizite yo. Fò nou pase wè yo, bòs la. Men, tou senp. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never. Pa twò kòt misye. M pa wè misye non. Kot misye patwon? M pa konnen misye. Poukisa nou manyen misye konsa? Kiyès ou ye konsa? Wi. Flipse, flipse. Touye san pèdi tan. Gen nèg ki konn trèt tou, ou wè sa m ap di w la. Si pa gen anyen sou li? Si pa gen anyen sou li? Non. Ale. Gade misye sa rive non. Kisa w bezwen? Bòs la m bezwen. Vakabon. Chita, chita, chita. Wi, mwen bòs la, wi mwen. Se mwen bòs la. Nou ka ban yon ti jan pou ti pale ak bòs la, mesye? Chita bòs, chita bòs. Yo, met chita menm. Ki sa w di a vre? Ki baz la twò lib la, mesye, n ale deplase baz la la. Monchè, m vini la menm, m kote m pase la nan baz la menm. Sa k gen? Monchè, kon bagay serye gen la, si mwen menm ou konnen, pandan m nan lari a. Di m sa ki konsène w non menm. Monchè, paske pandan m nan lari a, m toujou tande y ap pale de yon baz KPS anba k ap bay pwoblèm, paske mwen menm, m di kòm m konnen gen baz la la, m di fò m pase nan baz emisè a la pou m pale, pou m fè plent a baz KPS la. Èske se trèt ou vin trèt nou oubyen voye yo voye w? Non, mwen menm, paske mwen m nan lari a, m pa trèt kenn moun, m pa pou trèt kenn moun al di moun nan lari a. M ka wè yon bagay k ap fè pwogrè nan lari a, mwen m ka pase nan baz la m konnen ki ka ede m ak sa, paske menm mwen lè m nan lari a, an kachèt m ye nan lari a. Genlè lari a bon pou ou menm. Non, lari a bon pou mwen anpil, men Baz la ba, li ba w pwoblèm tou? Wa, monchè, m an sere m ye nan lari a menm. Men mesye pran, n a wè pran misye epi pou n al. Enben men, ki sa w ap fè? Non, m ap pral pran mesye yo epi m ap fè yo tcheke baz la. Wè sa m ap di w la? Enben, pa gen pwoblèm menn. E lè m bezwen nou pou m tcheke w? Anwo a w ap jwenn nou menn. Paske n ap deplase baz la. Wè sa m ap di w la? Nan forè a? Nan forè a. Enben, pa gen pwoblèm menn. Dakò. Sòlda, n ap demare yon fwa. N al fè baz la kote m te di nou an. Poukò bòs la? Poukò, poukò bòs la? Sa w panse? Fò m gade bòs la, fò m soti bòs. Fò m gade. Kote w ye, kote w ye lari a? Sou aksyon. Poukisa m voye rele nou la? M poko konnen. E ou swa gen w ap veve dèyè konsa? Non, konnen kòman lari a ye. Fò m gen kontwòl lari a. Ok, ou sou mwen, piti. Pa gen cho. M tande gon baz gangstè ki nan lari a k ap kidnape timoun, mache vòlè afè moun nan lari a la. Men pou sa m voye rele nou an, depi nou kwaze nenpòt ladan yo, se koute bouda yo. Ou konnen m pa ka viv san lajan nan baz la. Voye rele nou la menm pou nou lage kò nou nan lari a pou nou wè sa n ka fè. Men nou konn sa k gen la, men m pa ka voye nou nan lari a de men Bondye. Oblije ba nou bagay nou kenbe nan men nou. Men sa m fè ba w la. Kèt. Manman. Oh! Mesye! Gen bagay la wi men. Gen bagay la. Ah, m pa ba nou pou n griyen dan nou men. Non, bon. Nenpòt moun nou jwenn nan lari a, se pete bouda li. Pete bouda li. Nan lari a la. Se fè sa nan lari a kidnape timoun men nenpòt sa nou jwenn e pote bwas pou nou tiye. Men mesye sa n ap fè la, n ap oblije pran lari a la. Pa gen lechwa. E pa vini demen Bondye, nou konnen nou pa ka sèvi nan baz la konsa. Nenpòt sa nou jwenn se pete bouda yo. Ok. Mwen menm sa gen la nou mwen pa rete pran lari a la nou menm fòn deplase e lè ou konnen fòn chèche yon bagay pou nou manje pou nou tann bòn rive. Enben pa cho non, n ap kite Men pa chalè non. Pa cho, pa cho. Sòti m ap sòti, m wè yon ti zanmi m ap rele w nan telefòn, m pa janm ka tande w, rele m rele w m pa ka tande w kote w ye. Depi maten m te just nan lari a, m pa ka chita lakay la konsa, bon konnen fò m bay yon kout. Men yo fè m konnen ke ou nan yon baz ke m pa ta swete sa. Bay baz sa w pale la, èske se yon moun serye ki di yon bagay konsa menm oubyen yon moun, ou wè menm sanble avè moun ki konn manyen zam bay menm. Se sa m pa kwè w te ka konn yon bagay konsa menm. Enben cheri ale non. Arete mwen nan lakay la. Anben ok cheri pa gen pwoblèm. Epa m pa wè Aga menm. Zanmi m nan fò m ta chache kote pou m wè l wi menn. M pran lari a pou m wè misye. Tout enfòmasyon m mande m pako ka jwenn. Kòman aktivite sa ap soti la pou mwen menm. Fè tèt mwen cho. Waw, e piti sa k pase la? Piti m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. Kòman w ye? Anfòm wi bòs. Bon, e kòman w ye nan lari a konsa? Chè, bagay yo pa bon pou mwen, mwen se nan lari m ye, m pa gen manman, m pa gen papa. E, bon, E kòman w chache alèz mwen. Kòman w viv? Bon, m viv nenpòt fason bòs mwen, m mande, bon. E m pa nan travay, bagay yo pa bon pou mwen menm ditou nan lari. Nan lari. Epi m plen travay menn. Men, m pa t konnen. Men an palan de sa, m gen yon ti kouzen m ke m ap chèche, yon ti frè m. E m di ti kouzen, ti frè m m ap chèche. Pa janm jwenn enfòmasyon de misye. E piti a pa si tèlman gwo, yon ti sexy li ye. Misye rele Waga. Bò isit la li ye? Bò isit la paske m tande li menm rete, m bezwen paske m vin chèche misye pou m al avè l paske men poko ka jwenn enfòmasyon de li menm. Waga. Men, ok, ou pa gen foto misye la? Wi, m gen foto l wi. Ban mwen misye. E, m rekonèt misye wi. Men, se yon fason ke m pa wè misye depi avantyè. Se chèche m ap chache kote m wè l pase. Nou rekonèt nan lari n alèz men m pa konn kot misye rete. Yon lè konsa nou konn wè, m pa konn kote li rete. Enben, mwen menm m rele Kado. Epi, m ap peye w akòz pou w ka fè m jwenn piti a. Paske m gen nesesite piti a anpil menm. Tande byen. Gen nesesite piti anpil. Kenbe sa nan men. Mèsi. Epi, bon, a tout fwa ou jwenn li nan lari fè. Men fò w te ban m nimewo telefòn ou ekri, epi nenpòt lè mwen ma mande w minit, epi. Ban m ba w kat. M ap rele, m a rele w. Paske sou kat sa m pral ba ou a, kenpòt fwa ou rele m, w ap jwenn mwen sou li. Ben ok. Konprann byen? Ok, bòs. Mèsi anpil, wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa va. Ok. Pale.